Menm Paraison konnen w pèsonèlman, ti gason. Nan ki sans Paraison konnen w? Ann pale. Misye konnen m lè nou te konn ap goumen avèk G9, li te pou Je Pèp. Se misye ki te konn vin Bèlè, li te fè yon gwoup ki rele Tak Fòs. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Paraison, Paraison, tande byen wi lasosyete. Lè m ap pale, m toujou di nou gen bagay m pa pale, se pa konnen m pa konnen. Paraison te avèk nou, nou menm gwoup balon pa balon a Je Pèp, wale? Paraison te avèk Je Pèp. Sa ke, ki pa yon enfòmasyon pou mwen non, men gen dòt bagay k ap vini. Ok. Misye te gen, misye, task force misye te fè a, se te avèk nou l te fè l? Wi, bandi ki te ladann sèlman. Bon, m konn chita bò polis. Men a plis kò l te fonksyone avèk bòy yo, bòy yo. Kanpe la. Nou tout te gen inifòm bòy nou tout kote. Oh! Nan peyi a. Oh! Wi, nou te gen inifòm bòy nou tout kote nan peyi a. Yo ba nou batch. Mezanmi, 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 pa. Men, Kesyon Paraison nan Bèlè a m te konnen l deja wi. E m pral site yon nèg la ki rele Lalane. Lalane te konn nan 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 ou konn Lalane wi pa vre? Wi m konn tout, m konn tout nèt. Men m pral pale de Lalane nan m te konnen pi byen, m te konn plis detay ke de Lalane paske Lalane an pèsòn te konn vin Bèlè vin goumen pa vre? Vin nan Maya vin goumen kont G9 pa vre? Wi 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 Maya sou Bèlè. Maya ak sou Bèlè. Kenbe la e kamarad. La ki pwoksimite, bon banm di bon kreyòl la. Kijan relasyon nou ak Paraison te ye, kijan nou te konn rankontre, paske ou di m se an bòy yo te konn Paraison te konn abiye nou sitou. Sa ki pa sa ki pa yon ki pa yon enfòmasyon pou mwen. Men kijan relasyon an te ye ant nou menm ak Paraison e kisa k pase jodi a k fè Paraison jodi a ap kraze Bèlè e bezwen elimine nou? E di lemond sa k ap pase a. Monchè, pwoblèm Paraison genyen, sa fè Bèlè l ap kraze konsa, konprann, pwoblèm li genyen, paske misye te nan sen nou, gen anpil nèg ki poko mouri, pil nèg li te konn fè vye zak avè yo, genyen l tiye deja tou. Kanpe la, kanpe la. Genyen l tiye deja, gon enfòmasyon. Ban mwen egzanp paske gon enfòmasyon yo te ban mwen. E on nèg ki. Nixon, Nixon. Te gon patnè nan Maya l tiye Nixon. Pase nèg sa l te konn fè l tiye anpil moun pou li. Paraison wi. Anpil gwo bòs, anpil gwo dilè, wi. Anpil gwo dilè, anpil gwo bòs. Kanpe, rebanm non ankò, rebanm non ankò. Banm non ankò. Nixon, li te ret nan Maya, Nixon. E yo 2 ak mouri, Nixon Okidson. Youn te polisye, youn pat polisye. Oh, Nixon Okidson. Okidson. Ya, youn te polisye, Okidson nan te polisye, Nixon pat polisye. Ok, ok, ok. Okidson pat polisye. Menm. Non, Okidson ki te polisye, Nixon pat polisye. Ok, Nixon pat polisye. Okidson te polisye. Ok. Ou di m ke nèg sa yo te konn tiye moun pou Paraison? Wi, yo te konn tiye pou moun pou li anpil. Ou di m li te konn tiye dè dilè e la ti. Poko, poko. Frè m, pou, son, tande, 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 kamarad, kanpe avè w la. Ou wè sa w ap fè la? Se yon peyi w ap libere la, wi. Nèg yo pral vin lage bonm sou ou, wi, aswè a la. Apati de aswè a la. Ou mèt kanpe la, wi. Ah, e sa yo. E sa yo. Ok. E sa yo mèt vin lage bonm. Ok, ok, sa se nèg sa yo te konn tiyè, se tiyè yo te ye pou Paraison, ok? Pou Paraison. E Paraison te menm bay, te bay Nixon misyon pou l te tire sou Anèl nan Maya lè l te sou cha a. Ki Anèl? Anèl Benizè. Emisyon an kraze. Kiyès ki te tire sou Anèl Belizè? Nixon, misye mouri pou tout rezon sa yo. Li vin twò ok, Paraison vin wè l twò cho pou li, li oblije tiye Nixon paske Nixon fè twòp gwo zak pou li. Misye k fè tout gwo misyon yo. Kamarad, kanpe la kamarad. Ou di m Nixon pa t on polisye, Okidson se t on polisye, pa vre? Wi. Eske misye asasine Okidson tou? Tou de, tou de yo te tiye jou a, tou de. Yo te tiye tou lè de ki kote? Yo te tire yo e zòn bò kay Alex. Yo te di Alex ki tire, e pa vre, yo menm ki tiye l. Enfòmasyon sa ou banm la. Baz la yo pran yo lage l dèyè machin nan. Enfòmasyon sa ou banm la, mwen konfime l. Mèsi kamarad, se konfime. Enfòmasyon sa nan menm deja. Ann ale. N ap rete nan relasyon nou menm nan Bèlè avèk Vladimir Paraison. N ap rete nan dosye sa. M konnen yo pral vin dèyè m wi. Men m te di nou mesye. gon pakèt verite k ap gen pou pale. M konnen n pral vin dèyè m. M konnen n ap voye dèyè m. Nèg yo twò mechan, nèg yo pa ka ap tiye pèp Bèlè konsa, pase yo te Bèlè tou. Yo konn Bèlè, yo te Bèlè tou, yo t ap travay pou Bèlè, yo t ap fè byen pou Bèlè, nèg Bèlè te konn fè byen avè yo, yo pa ka vin kraze zòn nan konsa. Pase menm nou menm yo te ye, yo te menm jan avè nou. Men menm sezi m wè yon gang konsa vin pran pouvwa tèt lapolis la. S on vye peyi sa ye, kot peyi sa prale? Men ou di m ke nèg sa yo, Nixon e Okitson te konn tiye menm de dilè pou misye, yo te konn tiye de goch a brak. Ban nou, elabore sou sa pou nou. Elabore pati sa pou nou. Tande, tande, tout gwo tèt ou te konn wè k mouri nan peyi yo, se de nèg sa yo te konn tiye yo pou li. Yo te toujou sou yon moto. Nixon nan li menm te toujou yon bout pantalon, yon vès nan pye l, yon mayo nwa, jile make polis sou li. Nèg sa li te bay, Parezon te ba l badj, li ka al tout kote avè l frè m. Parezon ki te ba l badj la? Oh oh, menm nan dcpj li te konn antre tout kote, li menm a Lalane. Li menm ak Lalane? Parezon ak Lalane? Wi. Wi. E kamarad, m pa konnen, e priye plis, e mete plis bagay sou ou paske peyi a bezwen w. E lè fini, lè yo fin tiye, tande, tande. Lè yo fin tiye Nixon, yo te gen yon lo zam nan Maya, yo vini yo pran tout. Kiyès yo? E pa e Lalane ki te vin pran zam yo. Yon lo zam li te gen nan men Nixon nan Maya, lè l fin tiye Nixon, li vin pran tout zam yo nèt. E sa m ap di an la, gon polisye ki frè Nixon ki toujou nan do parezon la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, ba nou non polisye ki frè Nixon ki nan do parezon an. Oh, talè, m te wè misye nan yon videyo pandan parezon Channmas. Oh, voye, oh, nan yon videyo, chache videyo a voye l pou mwen. Gade yon emisyon, gade yon emisyon istorik. M ap ba w non misye tout jan. Pa di misye tou mete l yon jan pou l viv. Paske l gentan konnen depi l fè erè l ap mouri. E lè frè l la ap mouri an, l konnen. Oh, ou di polisye k nan do parezon an, lè Nixon ap mouri an, misye konnen? Misye konnen. Paske misye te gentan konnen, yo te gentan fè reyinyon, yo pral tiye 2 nèg yo. Frè a rele Nixon, li di Nixon, depi w al nan baz, nenpòt lè yo ta rele w al nan baz, w ap mouri.